Bonjou, bonjou tout fanatik Boul Show 345 TV. Kòman nou ye? Mwen espere nou te pase yon bòn nwit e nou di Kreyatè a mèsi a li menm ki akòde nou yon lòt chans ankò pou nou kwaze nan yon nouvo videyo sou tout platfòm nou yo. Ben zanmi m ou menm ki gen nan tèt ou pou vin fè pati de fanmi Boul Show 345 TV, meyè fason pou rive jwenn nou se kontakte nou nan nimewo ki anlè ekran an ki se +1 809 994 06 97. Pa ezite kontakte nou, konsa w ap gen tout enfòmasyon de kòman VIP a li menm li fonksyone. E zanmi, meyè fason pou ankouraje nou nan travay sa n ap fè a ki se pote boul cho chak jou pou ou, se lè ou abòne, epi ou kite yon like sou videyo nou yo, ou kòmante, di nou depi kote w ap swiv nou nan kòmantè yo, epi pataje l, fè l rive jwenn yon zanmi w, yon fanmi w. Si w sou YouTube, Lè w abòne, peze ti klòch notifikasyon an retire l sou pèsonalize, mete l sou tout, konsa w ap jwenn tout dènye videyo nou yo. Si w sou Facebook, kite yon like epi kòmante videyo a, di nou depi kote w ap swiv nou, pataje l, fè l rive jwenn plis moun. Si w sou TikTok, kite yon like sou videyo a, kòmante l, di nou depi kote w ap swiv nou, mete videyo sa nan favori pou jwenn li lè w pral jwe bòlèt. E nou gen yon nouvo platfòm ki se Clapper la ki prezan nou menm n ap mande tout fanatik nou yo al follow nou sou li kote nou lage videyo boul cho sou Clapper. Se yon aplikasyon gen 2 peyi ki pa elijib pou li ki se Sendomeng avèk Ayiti men alèd de yon VPN ou ka rive download aplikasyon sa ou menm kote li se yon aplikasyon ki vrèman bon li tou monetize depi ou download li se Upload videyo, upload foto epi ou menm wap fè lajan. Enben zanmi m, pou tiraj maten an la, nou gen sèlman 5 boul cho ki prezan avè nou sou tablo a la e nou gen 5 maryaj, nou gen 4 loto, nou gen 3 pwent loto e nou gen yon grenn boul pè. Men boul pè a, nap jis di l, nou pap ekri l sou tablo a, e sak fè map mande w rete jiska lafen videyo a pou w pa rate tout sa nap di yo. Enben, premye boul nou gen maten an la, nou gen 51, nou gen 17, nou gen 45, nou gen 34 e nou gen 37 ki se dènye boul cho nou genyen ki prezan sou tablo a la. Nou gen sèlman 5 maryaj. Premye maryaj nou ki se 17 pa 51, e nou gen 25 pa 36, nou gen 15 pa 45, nou gen 34 pa 37, nou gen 51 pa 25. 4 loto nou yo, nou gen ki prezan pou maten an la, pou tiraj maten an. Premye loto nou, nou gen 967, e nou gen 834, nou gen 945, nou gen 634. Pa bliye m di nou pwent loto nou yo se 3, 7, 9. Nou gen yon grenn boul pè ki se 22, donk pa ezite peze boul sa a nan tou lè 3 tiraj yo. E se la nou mete yon fen avèk karaktè nou te genyen prezan pou tiraj maten an la ki se dimanch 15 desanm 2024 lan. N ap di w yon gran mèsi a ou menm ki te pran le swen e rete branche avè nou jiska lafen videyo a la. Ben, zanmi m se la nou mete yon fen avèk videyo a la tou. N ap di w rete branche, sorry, pou yon lòt videyo pou pita. E ou menm ki anvi fè pati de fanmi Boul Show 345 TV, pa ezite kontakte nou nan nimewo sa ou wè ki anlè a ki se +1 ankò, 809 994 06 97. E se meyè fason pou ou menm pou kontakte nou pou jwenn enfòmasyon de kòman VIP a fonksyone. Pa bliye zanmi nou yo k ap swiv nou toupatou, sou tout platfòm nou yo ki se Facebook, TikTok epi Clapper. Donk, pa ezite kòmante, di nou depi kote w ap swiv nou epi kite yon like sou videyo a, pataje l, fè l rive jwenn plis moun. Konsa, w ap ankouraje nou nan travay sa a li menm ki se pote boul cho pou fanatik nou yo nan tout 4 kwen mond lan. Ebyen, n ap di w yon gran mèsi a ou menm ki te rete nan fen videyo a. Tchaw, n ap kwaze pou yon lòt videyo.